te bezwen tcheke w la paske m bezwen w anpil menn. Ah monchè menn, depi w bezwen monchè menn, ou konnen kenpòt moman m toujou la pou ou papa, kenpòt bagay, sa m di la. Oh, machin ou sal wi papa. Oh! M di w lòt do lave machin nan menn, e sou machin nan m pral soti la wi menn. Oh! Men menm, se menm sa m ap pale nèg, m ap pale avèk patnè m nan, m ap pale lòt jou avèk patnè m nan menn. Wè machin, m ap kontinye travay avèk misye menn, wè sa m di w la menn, gad koulè machin mwen menn, m pral soti la menn. Li sal vre, li sal vre. Ah monchè menn. Fò, wè pousyè menn. Men se menm sa m di w la menn, e sou machin nan m pral soti pita la menn, m gon yon ti pwogram m pral avè yon ti fanm la pita la menn. Monchè. Yon ti fanm la menn, ou konnen m pa pi avè fanm ayisyen menn. Bon pou abiye sou li menn. Gen bagay, si gen kèk bagay, mwen ak ou nou pale a nou do pap vann mwen. Li gen bagay anndan, li gen, chak fanm nan rele m di grangou, m pote 6000 pèso ba li di pot poko bay manje, m ba w 6000 pèso. Ou rele m di pote yon vyann pou ou. Lè m pote vyann nan pou ou, ti vyann nan frèt, a w a di cheri m pa renmen l non, w a pote lòt pou mwen. M fache, e pa kòb m jwenn atè, mizè m ap pase, m fè 2 goud nan lari a. Ou tande sa m ap di w la? Nèg yo di manzè konsa, m gen madanm anndan kay mwen. Ou tande? Nèg sa yo non papa, nèg sa yo pa nan afè moun. Antoulèka m ale m ale. M ale papa, kounye a kote w la w pale avè m la, nèg la ka avè fanm lan, ou mete a kontak la epi tande sa m ap di w pwograme m voye ale. Dja m ale m ale papa, m ale m pa nan afè fanm. Dja m nan fanm mande w 12 ans dja. Dja dja. Sa kouman vi a ye pou ou zanmi depi lòt jou menm? Ah monchè, bagay yo pa bon menm atis mwen, m pap baw manti. Wè la wè m tcheke w la menn, san manti, pa di e blofe m ap blofe w non baz. A vle di san manti la e m tcheke la menm pase m gon ti sòti m al fè a pou m al fè avèk ti fanm mwen an. Ah monchè, m ap sot ansanm, m ap sot a mennaj monchè. Non, m pa bezwen machin monchè. Ah monchè menn. Ah atis m pa bezwen machin. M pa, tout bagay mwen gentan kòrèk deja, m pa bezwen machin. M gentan. Ou pap gen pwoblèm, ou konnen zanmi m ou ye monchè menn. Si w ka tcheke menn, tcheke menn. Ou mèt fè m konfyans. Ou mèt fè m konfyans, ou mèt tcheke avè m menn. On ti monnen pou ban mwen. Konbyen kòb? Prete m wi baz. Ah, konbyen kòb ou nesesite? Ah. Rive cheri, men kay la wi. Rive cheri. Sa e kay la. E pa dat w ap fè m soufri non. Ou konnen m pa t ka mennen w lakay mwen konsa. Montre m kay sa cheri, pa gen pwoblèm pou mwen. M ap fè w konfyans m prete w kòb la, men depi m prete kòb mwen, fò w remèt mwen kòb mwen. Atis se pa zanmi m ou ye, m di w m ap fè w, ou mèt fè m konfyans. M dakò, m dakò e zanmi m ou ye, men depi m prete w kòb mwen, fò w remèt mwen kòb mwen. Ah, m ap remèt ou li. Kilè w vle m remèt ou li? Kilè w vle m remèt ou li? Kilè? Bon, m pa konnen kilè w vle. Monchè atis, samdi menm. Samdi? Samdi. La, ok, pa gen pwoblèm. Samdi w ap remèt li, bò kilè? Samdi rele m, m ap ba w kòb ou. Non, e mwen ki pou di m a kilè. Ou samdi la? Ah bon, pa fè m konfyans menm. Bondye pa di m pa fè w konfyans, se pou di m a kilè w ap ban mwen l. Si se pou di m a inè, m ap ba w yon wòl tan, depi dezè m ap rele w. Samdi 6è AM apremidi. An, pa gen pwoblèm, m ap ba w yon wòl tan. Depi 7è pil, m rele w. Bon, sa m di w la? Pa gen pwoblèm. E kenpòt bagay ou mèt tcheke m, paske ou konnen nan bouk la, e se maestro nou ye, kenpòt ti bagay, ou wè sa m di nou an. M pa gen pwoblèm. Sa ou konnen nèg, e konsa nou fonksyone. Konbyen kòb ou bezwen menm? Ah, sa w genyen? On 100 dola bon mwen menm. Enben, jere w ap sa menm. Sa m di la? Enben, ok. Jere w ap sa. Kenpòt bagay, ou mèt ban m. Non, pa gen sa, monchè, m fè w konfyans. Men depi m fè w konfyans, piga w vyole konfyans mwen. Ou sa m di la? Ya, pa gen pwoblèm menm. Enben, patnè sa, non, e nan menm bòdè kay mwen an, misye ap travay tou, wi. Misye wè k ap antre a la. Oh, ok. M gen blan k travay avè m tou, wi. Ou konnen pa sèl ayisyen ki travay avè m non, ayisyen. Enben la, m ap vire pale a, m ap soti la, men, ou wè sa m di la. Enben, pa gen pwoblèm. Donk, kenpòt bagay, ou mèt tcheke m, wè sa m di la. Men depi jou a rive, ou di m a 6è, depi 7è pil, m ap tcheke w. Ou wè sa m di la? Enben, m ale, patnè. Enben, pa gen pwoblèm. M soti, m ap soti, non. Ya, ok. Sa menm fè chalè, cheri. Cheri, sa w panse si m pran chèz pou nou chita deyò a? Paske l fè cho. Ah, boubou, men pa gen pwoblèm non, mwen gon bèl frechè a. Pa gen pwoblèm, cheri. Yeah, boubou. Dakò, boubou. Kòman fèt la ye bò lakay ou la menm? Tout bagay anfòm. M gentan prepare tout afè ti pou ou menm. Ah, m pa konn sa k fèt la menm. Jan m wè depi ou kanpe la menm, on pè pa ban m fòs ou menm. Wi, ou konnen e pa fòt li. konnen pa gen travay, li p ap travay, li pa sou mouvman, prèske pa gen anyen. Ah, m konn sa, men e dat fèt li ye wi, Mèli. Non, men w ap swiv pou wè l, m pa kwè l ap kite fèt la pase, l ap kite w pase a fèt la konsa, san l pa ba w yon bagay, espere sa kantmenm, li gen pou l vin tout kote w, pou l vin pale fò l di w yon mo kantmenm, m pa kwè l ap gade w nan je konsa. Men m ap tann li. Men bèl Pye w pa yon move moun, ou konnen bon ti bagay. Men ok. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Men pitit, kòman w ap bouje kounya la, sa k ap fèt la? M ap rete ba anfòm. Non, ba l bon sèvis, ou pa ba l move jan non. M konnen w manman. Pa ba l move jan non. Yeah, cheri, ou konnen l fè cho, ou konnen sista m pa la, e nou de a ki la, m pa vle pou moun nan la akonpanye anndan, m oblije chita deyò, m pa konn si sa ap deranje w kòm nou kote. Non cheri, pou byen di w cheri men m pa kwè sa se yon pwoblèm li ye non. Pou mwen cheri men m santi sa menm se yon bèl jès li ye paske lè nou de k ap viv anndan yon kay m panse men nou sipoze genyen jan de respè sa yo ou konprann pou mwen cheri men se yon bèl bagay li ye. Enben ok. Bon pou byen di w cheri, kache di w. Jodi a m santi kè m kontan anpil. Anpil, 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 anpil. Poukisa? Waw. Èske m mèt di w jodi a se yon jou, se yon kote, kote sa m te vle konnen l, ou pa t janm vle montre m li. Enben m montre w li jodi a. M santi w alèz. Èske w sonje konbyen mwen di w wè mwen? Ah, ou pa ka kontwole bagay konsa. Jodi a cheri. M pa raple m. Non, jodi a pa gen manti. Ah, ou konnen toujou gen sa nan renmen. Ou konnen ou pa ka fè bagay yo an bèf konsa. Se sa k fè m te toujou vle pran pasyans wi. Gade kòman jodi a m lakay ou la, m alèz. Pa vre? Yon bagay m renmen fè, sitou lè m chita avèk mennaj mwen, m toujou renmen fè sa. Tankou pou jan m resanti ou menm nan mwen, e m vle konnen jodi a èske se konsa tou ou resanti l pa bò kote pa w? Bien sûr. Vrèman? Yeah. Bon, kòman m te ka di sa cheri? Non cheri, sof ke m gen yon destinasyon m ta renmen ke pou rèv mwen an reyalize. Men cheri, di m depi ou ka pale avè m, jis di m ki destinasyon ou genyen. Ya, m renmen moun gason ki djanm, ki toujou la pou mwen nan tout bagay, ki toujou prè a tou. Bon, cheri, m panse jan de bagay sa yo, m panse yo pa twò ere pou nou. Paske cheri, kòman m te ka di sa, m pa yon nèg ki twò lach, e anplis tou cheri, m panse m ap la ni pou bonè, ni pou malè. Ou kwè nan sa w di an? Sa cheri, ou mèt jwe sou mwen. E m, kòman m te ka di sa, e ou mèt kwè nan mwen, ou p ap pèdi sa, e anplis tou cheri, ou p ap regrèt sa menm. M p ap kwè w kounye a, pi devan m ap wè sa w di yo se reyalite. Bon, boubou, e sa t fè m pa vle pale w de tèt mwen, paske si m pral pale w de tèt mwen, ou pral panse se tout bon bagay yo m pral di de mwen, ou konprann, m plis renmen tankou menm jan nou kontinye a, m vle w vin apwoche kè m pi pre epi w ap konn tout sekrè la de rès la cheri, men m panse n ap viv san dout. Paske m toujou vle lè m avèk yon moun pou toujou fè m santi ke m ap viv, m santi m erez. Oh wow! M renmen sa cheri. Ou se yon moun, bon kòman m te ka di sa, m santi w nan, m santi w nan sans mwen, m santi w nan gou m. Ou konprann? E tankou, m pa feel tankou lè fanm nan avè m epi lè fanm nan anfas mwen pou l timid epi lè l nan telefòn epi li ka di m tout bèl pawòl. Ou wè m sanble yon moun ki ka timid? Non, non. A men cheri, e sa t fè m di w sa menm wi, paske m konnen w pa ka timid wi. Ah, bagay m renmen fè anpil wi cheri. Lè m gen madanm mwen cheri, m son nèg, m vrèman chèlbè cheri. Yo Black man, sak pase man? Yon bagay map swiv man. Chanm nou pa ka kole a chanm vwazin nan man. Pou m pa janm tande ankenn son non man. E tout jounen vwazin nan a nèg li anndan m pa m tande ankenn son non man. Sak pase man? Èske w pa swiv sa man? Monchè ou pa janm konnen man, ou pa janm konnen. Mwen menm map swiv la tou papa man. Pa janm tande okenn ti son, okenn ti bri non papa man. Ou konnen m son nèg ki renmen jòf mwen depi e bagay sa m pa gen kontwòl li. Fò m chache kontwòl la. Ou konnen m renmen jòf mwen man. Jan m wè a man, vwazin nan genlè pa gen siksè nan li. Bon, ou gen dwa wè si pwoblèm nan pa kot vwazen an, li gen dwa kot vwazin nan tou. Vwazin nan genlè pa gen myèl lakay li. Monchè li pa gen siksè menm non man. Tèt chaje man. E m sou katye jeneral mwen cheri kote tout ti zanmi m yo, ou konprann, tout ti kondisip mwen yo pral gade Zoukina Mali yon bèl timoun konsa, waw, sa se tout fyète m cheri. Se byen sa. Vrèman? Yeah. Bon, m garanti w cheri, yon lè pral rive, ou pral vle pou renmen m plis ke m renmen w. Lè sa m p ap ba w garanti sa non. Sa verite cheri, bon m di w. Sa k fè sa? Paske premyèman m renmen w plis deja. Men ok. Dakò? Bon cheri, m panse nan lè sa yo la, Black Fefe gen pou l tcheke m la paske premye jou m gen randevou a misye. E m panse m ap vin lakay ou nan semèn nan ankò paske fòk m ale paske m wè lè a yon ti jan ap mache. Pèp ayisyen, nou bouke soufri, fòk sa chanje, vote l e vote l pou l chanje. Mwen menm atis men, mwen m son nèg m pa konprann anyen. Pase mwen m son nèg m pa konprann mwen menm atis men tankou bon. Mwen gon ti fanm men, ti fanm nan renmen m, m renmen l tou wi. Men atis men, m toujou sou blòf avè l. Sa son jan pou jere l. Atis, pwoblèm nan ki genyen atis, lè m ba l manti a m pa konnen. Ou konprann? Se jere pou jere mari w menm, jere mari w nan sans sa paske mwen menm si w wè mwen m te gen pa m nan, m t ap jere l yon jan, paske pou jwenn youn la l pa fasil brother. 100 Leogane nan tèt mwen baz. Sa vle di depi m pale avè l, nenpòt si l di m sa A la m gentan rive nan Z avè l lontan. Ou pa sipoze ap fè sa menm si w gen ti grenn ou pa sipoze ap fè l soufri se sa. Monchè atis men, m pa konprann anyen baz mwen. Atis men m toujou sou kanpe ba l pawòl men. E manzè, manzè soufri men. E manzè renmen m. M renmen l tou wi men. On lòt, ou gen dwa wè w ap fè l soufri epi tou on lòt menm ap soufri dèyè l pou l jwenn li pa kap. Ah monchè m pa konnen. Li kite m, li kite m menn. Li pa kite m tou menn, m ap ret avè l menn. Li kite m, zafè l menn. Li pa kite m tou, m ap ret avè l. Li kapris li kapris sou kite w la. Pase nan sans sa jan w ap jere l la la, l ap sou kite w la. Nèg Leogane m ye menn, on fanm kite m, sa zafè m menn. Nan moman rara ankò, m a jwenn on lòt menn. Se pa sa menn, se pa sa. Jwenn on bon grenn bi pa fasil. Bon grenn gen, sa k pou dwe bon grenn yo ye menn. On bon grenn yo ye brother. Tèt ou cho menn. Oh, Inga, ça va? Wi. Bon, ki mirak? Ou konnen, m te nan wout lan la, epi m fè yon pase. Se kèk jou, wi. Se kote w ap bay la? Bon, ka yon zanmi m prale epi m wè m tou pre lakay ou a. Wi, ou lakay Delpio, ou konn sa. Delpio, m pa nan moun konsa piti. Merci. Bon, nou desann, m pa ka kanpe non, ban m fè ti chita. Bon, epi sòti m ta pral sòti la, wi. Ta, nou p ap pran anpil tan. 30 minit. Ok, m ap Pa plis, dakò. Pa fè m avè w, papa. Kèk jou wi nou pa wè. Nou pa wè. Pwoblèm tan. Delpio men ou pa pran nouvèl misye. Ah, m pa nan moun konsa. Delpio se yon blofè. M pa bezwen nan pale avè l tou. M pa rele l, li pa rele m. Ou konnen misye, ou konnen misye se yon nèg konsa li ye, yon blofè li ye. Li mache blofe moun, bay chaje moun manti. Yon pral fè nou sa piti. Yon nèg ki rele Bèl la ka banm pwoblèm konsa piti. Mwen renmen Bèl sa toujou. Wi pitit, e nèg ki te rele Sajous la te fè m jwenn nèg la, m ap oblije pale a Sajous pou m konnen. Sajous ap mouri pitit, tout tan nan bèl, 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 anyen pa janm mache. Pitit o, se konsa bagay yo ye. Ou gen kè. M pa t ap kapab sè. M te kwè nan li, li banm twòp manti. Men sa misye fè sèl pou vin sèl pou. Kounya l vin fè m rayi l, twòp manti l ban mwen, m vin dekouvri ke se manti li t ap ban mwen. Ati kounya w pa nan Kounya se tou fò w jwenn moun nan vi w kounya w reziye w met misye atè. M ap reziye m, bon m gentan mete l atè deja. M ap reziye m pran moun nan. Ah ou konnen mwen depi lontan e sa m t ap tann. Delviro sa yon blofè. Non Pa pran l kòm ka fi lè m rele w ou di m ke se avè w li ye epi se manti. Misye konn soti avè m, li di m konsa e kay kouzin li, mwen m panse kouzin li vre. Ou konprann? Ou te toujou konnen se bon zanmi w, se big partner w li ye. Ah sa misye ap fè yo m pa tolere, m pa misye ankò. Dezole ni ou ni Delviro. Ah antouka e nou pou fè bagay yo cheri. M pap ka non. Wè mwen menm, Mazoki nan mare la kòm mwen wèl demoutrem li renmenm, e swiv map swiv li. Depi m wè m pa ka reyalize rèv mwen yo, m tou bay vag. M pa ka soufri nan relasyon. Kounye a menm sa w ap fè menm? Anyen. Mwen la m ap swiv. Mesye, kòman? Ou konnen gras Bondye. Epi sòti m t ap sòti la, epi m pa t menm gen moun menm. E chache m ta pral chache pou m wè si m te ka jwenn yon ti zanmi, men w ap tou akonpanye m? M pa kwè l ap posib non, m p ap kapab. Paske m pral kote yon zanmi, se yon bagay nou pral regle, m pa kwè l ap posib. Ok, m pa gen pwoblèm, m ap akonpanye w. Zanmi ap tann mwen, m ale, dezole. M p ap kapab ale. Ah, kanmenm, kanmenm ann ale. E depi lontan m konnen w pès, ann ale cheri. M pa prale non, ou ka mete m nan wout men m pa kwè, m pa kwè m prale. Ah, m p ap okipe w. Di zanmi w konsa l ka vin avèk w. Kòm m avè misye, m ap swiv li toujou pou m se tiyès ki te fè m byen avè l. Plis m ap rele tiyès pou m sa pale avèk misye epi tou misye ap fè m de seri de bagay m pa renmen jis m ap pran yon ti bout tan avèk misye toujou aprè sa pou m lage may mwen. Sa w panse de sa? Sa se ou k konnen, ou k nan relasyon. Non, zanmi m ou yo ka ban m konsèy. Non, e menm sa m di w, paske mwen, si se te mwen, m pa t ap rete. E sa m te ka di w. Jis misye ap viv an blofè avè m. Jis e bay vag epi pou jwenn moun ki bon la. E konsa bagay yo ye. Epi pitit, m ap eseye fè sa, men m pa kapab ankò. M pa kapab ankò menm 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 menm. Mwen renmen nèg la, nèg la. Ou ka jwenn yon lòt ou plis renmen ke li. Ou pa kwè sa? Cheri, bagay la e konsa l ye men m ap panse sou sa. Men m ap bay misye vag kanmenm. Li kite m, li kite m menn. Ou pa sipoze wè l konsa, ou pa sipoze wè l konsa. Men, sa w ap fè la? E ou menm, sa w ap fè la tou menm? Pa Woz la m soti wi. Apre sa, apre sa, ou pa wè Woz? Ah, dat w ap ban m manti, epi w ap blofe m. Non, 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 cheri, kanpe la. Kisa, kanpe la, kisa? Wi, son bon pale. Ou wè m ap pale yon moun, cheri, ou wè li pa. W ap pale avèk moun kisa? Mwen menm tan pa m nan m bezwen. Cheri, e pa sa pou. Depi kilè m pa wè w? Bon, ou pa wè m cheri, m pa gen tan. Ou pa gen tan kisa, w ap blofe m, w ap ban m manti tout bagay, w ap fè m pase mizè, kòman? Di m non. Kòman m blofe w cheri, kòman m blofe w la? An, ou pa blofe m toujou? Kòman m blofe w la? Oh, m ap rele w, ou pa pran telefòn ou. Men telefòn ou pa disponib cheri. Telefòn ou pa disponib? Non, li pa disponib, li pa disponib. Men gade pou wè si telefòn mwen disponib. Li pa disponib. Ou konprann? Bon, a nos jours, m pa janm sèvi a telefòn. Li nan pòch mwen, sa vle di konnen m renmen telefòn, m pa fonksyone san li. Li nan pòch mwen. Ou konprann mwen? Apre sa, ou kounye a ou kanpe nan lari w ap fè moun ri, patnè a pa t menm bezwen tande kisa w ap di. Non, Men fò w kite magouyè, fò w kite blofè. Cheri, e pa mennaj mwen, m pa ki magouyè m ba w. Si m ba w ti manti yon sèl fwa, sa pa vle di m ba w. Dat w ap ban m manti, yon sèl ti manti. Cheri, m t ap defann mwen, cheri. M t ap defann mwen. Kòman w wè Rose? Li byen. Anben kisa? Byen, anben apre sa cheri, pa gen anyen ankò. Ou pa bezwen fè moun mwen, ou mèt ale, m ap vin lakay ou pita. A kilè w ap vin lakay la? Cheri, mwen m di w m ap vin lakay ou pita, m ap vin lakay ou. A kilè? Di m a kilè? Cheri, m pa bezwen ba w lè, cheri. A vle di m ap vini, e si w p ap lakay ou, e si w gon kote ou prale? M pa gen kote m prale, m prale m ap lakay mwen. Mwen m t ap mande w e si m voye w kote mwen. M ap di depi 6 è m ap lòt bò. Ebyen oke, m ap tann ou. Wi. Piga nou nan pwoblèm jodi an. A cheri, nan ki pwoblèm nou pral ye? Ebyen oke. Gad kòman manzè vin dezapwouve Dèl la la. Nèg k ap bay fanm manti vre. Yo aktris sa byen, sa byen. Ah, Ah, se de manzè m ap pale w la non. Si w wè manzè pot manke vin fè m wont la non. Si te gen plis moun la non. Ebyen, li oblije, li oblije. Li gen rezon l bòdè. Yo, m pa prete non pase ou wè manzè ka di w l ale la. Manzè ka di w l ale la epi l ka tounen dèyè m la atis mwen. M ale. Ou wè l fè la mwen m ap fè la wi. Ebyen, pa gen cho non, manzè pale. Wi la, dat bawòk pou mwen menm. Ou poze, ou pa janm rele m bagay sa yo. M ap rele w yè swa w pa pran telefòn nan. Tèt chaje. Hey, pitit nèg sa k ban m pwoblèm. Kiyès? Dèl? Wi. Oh! M ap rele nèg la, nèg la pa pran telefòn mwen, anyen. Nèg la sou kou kanpe avè m. Bon mwen ki mwen menm tou Dèl blofe m, m ap rele nan telefòn Dèl pa pran. Ou pa pran nouvèl? Oh, pa misye, oh, mwen pa pran nouvèl misye paske mwen avè misye nou te kon, mwen avè misye nou te kon pawòl a di. Yo di misye vin lakay mwen, misye misye yon bagay aprè sa misye pa janm rele m nan telefòn, m rele l li pa pran telefòn. Nèg sa ban m pwoblèm piti. Nèg sa pa pran telefòn mwen, rele l li pa pran telefòn. Non, wi, se vre, li fè. Fòk ou eseye l kèk pafwa, gen pafwa tou li ka pa konte fanm nan tou, men ou ka wè, gade pou wè lè l konn Chak tan m rele nèg la koupe apèl mwen, pa wè sa pou m fè. Anben, pran l pa pran apèl la, e pa jès ki telefòn li pa disponib. Konsa, mwen lè m rele li, li pa pran telefòn nan menm. M ap kite a nèg la k ap menm piti. Ou wè yo m te bezwen konn kisa yo te fè m jwenn nèg la, fò m ka esplike w pwoblèm nan. Si misye te pran telefòn mwen la, m t ap eseye pale avè misye, m ta ba misye kèk konsèy, konsa m di w a, men misye pa pran telefòn mwen. Epi kolòn mwen ye fò w di nèg la m ap ba l vag kantmenm wi, nèg la. La nou kenede, nan mwen fache, paske sa. Oh oh m ap kite nèg la, nèg la ban m pwoblèm anpil. Kite nèg la se, m pa konn wè, misye se yon mawozo misye, lòt fwa misye vin lakay mwen, misye, Misye. Nèg la domine m, nèg la ban m pwoblèm, m ap kite misye, ban m konsèy. Konsèy m kapab ba w, misye mawozo misye, misye vin lakay mwen, yo jere l, jere l. Konsèy m kapab ba ou, kite misye, epi. Ebyen pitit kòm m ap soti, n a gentan pale, m prale paske m gen randevou pitit. Talè ou ta rele m. Ebyen oke pitit. Sa k ap fèt la, Saint-Eval? Sa k ap fèt? Anfòm baz, anfòm. Sa ye? A ou konnen koze. Sa ye? A koze. Fanm nan non menm. An ti fanm ayisyèn non m gen kounya papa. Ay fanm blan. Se fò nou jwe wòl de sa papa, fanm blan vin, ba la fanm blan fò nou mesi. Yo PDG. E pou yon sèl lò te genyen. PDG, e pou yon sèl fanm te genyen. Kounya, non kounya m pa nan fanm blan ankò, nan fanm ayisyèn mwen ye menm. Ou M kite plat, m kite plat. Ey, konya di, i di menm si m pa fè madanm mwen ayisyen an, ayisyèn nan, i di mwen pou m toujou ansanm avèk pou atake i bliye m. I jwenn yon lòt moun i konn osi tou. M di non, m pap dakò, m pa vle sa pou. Si m vin kite ansanm avè l, manzè m fè tout tèks mwen, lè tout tèks yo soti klè. Mwen ta marye ansanm avè yon moun konsa. Kòman ye si vou? Ya gen yon moun i konn osi de pou maladi. Tchatcha. Hein? Talè w kon pale. An ou pa gen sida? M pa gen sida kasa. Ou panse ou fin kite, m te gen sida? Ou fin kite a fanm nan kounya. Non. Ou panse m gen sida? Ou fin kite a fanm nan kounya w al fè tèks pou wè si w pa gen sida. Wi. Woy, misye fò. Kisa w fè?